Ou pa konprann ou menm. Wi, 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 wi. Sa w genyen? Nou pa pase la. Ki sa k genyen? Rèv la. Ki rèv ou fè? Nou pa pase. M fè yon rèv, m pa dwe pase bò la. Ou pa rete di mwen, Milou, se dwe ou dwe la. Dwe m dwe, ou dwe ki fè ou di ou pa pase la. M pa dwe grann. Ou pa dwe, kòman ou pa, e kòman ou fè se kon ou rive la pou te, ou sonje ou te fè rèv. Rèv la m fè a, eh. Wi, m pa pase menm grann. Ou pa pase, sa k fè sa? N ap tounen, n ap tounen. Non, tounen. Oh, m pa pral ankò. Non. Ou konnen sa w fè a, wi, ou konnen sa w fè a, ou konnen sa w fè a tou. Mwen m pa pase la, m pa pase, m ap tounen, m ap tounen. Ah, ok. Enben, kouri pou mwen. Machann nan Milou! Hey! Pe la, kòman machann men Milou a? Oh, oh! Bon, vre moun nan w ap sere. Sa w fè konsa? Oh, oh! Pa fè sa, ou wè m. Kòman pa fè sa? Se dwe w dwe. Pe la pa, pou ki sa w fè sa la? Oh, oh, sa w di m la? M a lave veso. W a lave veso pou mwen, ou te konn lave pou mwen. Ey! Machann nan Milou! Mwen ou te wè la.